Ala w kapab, Senyè. Ala w gen pouvwa, Senyè. Viv otorite Bondye. Viv otorite Bondye. Viv otorite Bondye. Yon dezyèm fwa, lapè de Dye avèk nou. Wi, se yon plezi pou mwen. Malgre nou tris, malgre nou tout moun nan zòn nan yo, nou gen pwoblèm. Ayisyen sa yo vin te la ansanm avè nou, e la l fèt, e menm pitit zòn nan ke l ye. Men, mwen nan sitiyasyon ke l pase, m pa ka avèk yo, manman timoun sa yo mouri 12 janvye, m pa ka avè yo. Bondye montre m tout fason pou m fè elevasyon yo. Jis kounye a, demen si Dye vle, lè pa kapab, e li ta pou ede m. Men kounye a, se mwen k ap fè efò pou antere l. Enben, e pa pou sa nou te travay. Nou pa t travay pou sa. Men, sa rive. Volonte Bondye. Se konsa pou sa te pase. Enben, li gen konbe lè nan mòg. Tout, ou konnen bagay leta pa konn piti. M kwè e lemond antye k boulvèse de bagay sa. M pa panse etanke mwen m fè pitit, men Bondye li menm, e pitit ou malere fè efò. Sa fè nou menm, swa ke nan nenpòt sa ke n ap fè, nou fè pitit la, mete l lekòl, mete l lekòl, fè efò a pitit nou. Pa di, pa gen ti sa ki ke n ap vann. Menm si moun te bay nou mal, li di sa a minim. Men avèk sa ke n ap fè a, nou ka fè pwogrè. Nou ka fè elevasyon timoun nan. Pa di l piti. Li pa ka veye lekòl timoun. E sa w ap fè a, nan men w lan, Bondye ap beni l. Bondye ap beni sa k nan men w lan. L ap vin gwo. Menm lè w te fè 5 goud, ou te fè 10 goud, Bondye ap beni l.